Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez La Découverte. Nou se Bonjan Media, san fòs kote. Zanmi entènot, se yon plezi pou nou la avèk nou ankò yon fwa pou nou enfòme w de tout sa ki ap pase nan aktyalite a, ke se swa a lechèl entènasyonal ou ankò dans notre pays, à savoir Haïti. Jodi jounen 5 mas la nan Kafou, sitiyasyon yo ki te trè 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 tandi andedan komin Kafou kote ke popilasyon yo t ap manifeste mekontantman yo avèk zak kidnapin ki ap plede repete andan komin Kafou. N ap raple ke semèn dènyè la yo te kidnape yon pwopriyetè stasyon desans andedan Kafou ki se Jean Marc. Ki se Jean Marc Mondestin, ebyen vandredi 5 a 5 mas 2021, donk li gen yon pitit li ki rele Jean, ki rele, gen yon pitit li ki rele Jean Baptiste Mondestin ki te arive kidnape jodi a ankò. Rezon ki fè ke yo te kidnape misye, men misye se li menm ki pote kòb bay pou yo libere papa li, men kisa ravisè yo fè yo menm, yo libere Jean Marc Mondestin, yo kenbe Jean Baptiste Mondestin. Donk pèp Kafou te trè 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 mekontan jodi a e yo te pran lari a spesyalman nan antre Kafou, sa nou rele nan antre wout ray la, kote ke yo te bloke l pandan tout jounen an, sikilasyon pa t ka fèt nòmalman andedan komin Kafou, yo boule kawotchou, yo kwaze machin. Yo kwaze machin nan antre Kafou a yon fason pou anpeche sikilasyon an fèt. Nou te kapab di tout zòn sid la te bloke pou jounen vandredi 5 mas 2021. Donk, aktivite yo te trè, trè, trè paralize andedan komin Kafou. E n ap raple ke mouvman sa, se pou mande liberasyon Jean Baptiste Mondestin ki se pitit Jean Marc Mondestin ke yo te kidnape pandan li pote kòb bay ravisè yo pou yo libere papa li. Donk, se konsa komin nan li te ye pou jounen jodi vandredi 5 mas 2021. Donk, se konsa komin nan li te leve. Oubyen se konsa komin nan pase jounen l. Donk, aktivite yo pa t vrèman nan nòmal andedan komin Kafou. Etan done ke ou konnen nou se zye ak zòrèy ou, donk, La Découverte li te rive Kafou pou l te founi je gade, pou l te wè kòman komin nan li te ye pou jounen vandredi 5 mas la. E nou di w mèsi, mèsi paske w t ap gade videyo sa ansanm avè nou. Men pa bliye, kote w fin gade videyo a la, pataje videyo a, kòmante pou di nou kijan travay la ye, èske w renmen travay la, kisa pou nou chanje ladan l. Donk kòmantè yo, yo ap trè, trè, trè enpòtan pou nou, paske se apati de kòmantè ou yo ke nou menm nou pral travay bokou, bokou plis. E tou pa bliye ou kapab abòne avèk chanèl La Découverte la pou rete konekte avèk nou pou jwenn tout dènyè piblikasyon ke nou fè yo, puiske nou menm nou toujou atravè les rues de la capitale ou encore dans les villes de province pou nou enfòme w de tout sa ki ap pase sou teritwa Ayiti a ou ankò a lechèl entènasyonal pou nou fè w konnen kòman aktyalite a li ye. Donk mèsi, mèsi pou pasyans ou, mèsi tout pou enterè ke ou te plase nan nou pou te pote videyo sa lakay ou, pou te mèt, pou pèmèt ke ou wè kòman komin Kafou li reveye, ou di mwens kòman komin nan li te, jounen an te ye andedan Kafou. Mèsi, pa bliye abòne ak chanèl la. Kijan pou fè, se ale sou ti klòch la, aktive ti klòch la, epi w ap kapab abòne pou jwenn tout sa ke nou ap pibliye.